50 an la, tout pyès mwen nan men m la. Tout pyès mwen nan men m. Wè sa m ta fè la? Kwè m pa ta rele patnè ki Brezil la pou ta achte biyè a pou mwen. Vrèman, bèl ide pou te sou tèt mwen, nan tèt mwen la vre. Ban m rele Jan Gary non. Si te ka achte biyè a pou mwen la, m ta. Misye gentan travay? Wi, alo? Oh, zanmi pa m. Sa k gen la, patnè? Ya, nèg anfòm wi, zanmi. E pou ou, kòman sa ye menn, ou anfòm? Ou konnen nou la, n ap dole. Ou konnen kòman bagay yo, ou konn kòman peyi Dayiti ye menn. Ah, manifestasyon chak jou menn, ap fè vyolans, ap brile kay, konnen kòman bagay ye menn, bagay yo vrèman konplike wi. Ah, ok, dakò, nan travay ou ye, bon, ok. Monchè, ou konn sa m te vle di w, patnè? Se ke ou konnen m te di w m te ba ou fè pyès yo pou mwen bagay, bon. Tout bagay ok, tout pyès yo nan men m la. Wi, ya, m jwenn yo, gras a Dye m jwenn yo, wi. Ya, tout nan men m la. Bon, sèvis, yon sèvis m t ap mande w, m pa konnen si w ka rann mwen sèvis la, men. Wi. Bon, èske ou pa ka refere m yon moun pou achte biyè a pou mwen menm? Ou ka fè sa? Ah, ben, m tou bon depi ou ka fè sa, zanmi m. Ah, ben, dakò, patnè m, dakò, dakò. Ya. Ya, m konprann. Bon, ok. Èske ou ka... Ah, ok, bon. M ap fè sa nan semèn nan. Swa demen si Dye ve. Bon, konn sa w ap fè pou mwen la, w ap voye nimewo kont ou pou mwen. Kounye a la, m ka fè, m ka depoze kòb la pou ou ka fè sa pou mwen, zanmi. Men dakò. Anben, ok, m ap tann ou, wi. Anben, ok, ok. M ap rakwoche, m ap ba w yon ti tan pou chache, lè w fini w a rele, w a rele m, dakò. Ok. Misye di, misye ka fè sa pou mwen. Se sèl misye m gen ki m rekonèt lòt bò a menm. Misye ka fè, m ap fè misye konfyans lan kanmenm. Dayè bon, m rekonèt e pwodui a bagay. M pa kwè misye move nèg. Gade jan misye pale avè m nan, m pa kwè misye move nèg. Mesye, kèt mesye, dat m kanpe la m ap tann manzè, e pa li pa janm vini. Se pito bwè ti bradis ki nan kay la, aprè li pa soti. Isi. Kounye a m ap lonmen di m pa janm wè w la. Kòman w ye la, anfòm? Anfòm wi, kòman w ye? M konnen nou trè byen. Ouh, granmoun nan te la, m potko ka sòti non. E kounye a m ap di genlè se granmoun nan pa kite w sòti. M potko ka sòti, sa n ap fè m wè nou gentan reta, nou prale? Y ap pita, eta ap ta, sa n ap fè nou. An nou ale nou wè sa n ap fè. Mezanmi, nou anpil reta. Tèt chaje, nou pa gen pwoblèm. Pa konn sa w fè? Ou pran nouvèl fanmi yo? Mwen pa tou pi mal. Mezanmi, nou poko rive? Bon, nou rive wi, se anndan la wi. Yon bèl ti lakou. Anndan la travay la. Monchè, sa w konnen klasik. Travay la, se jan m t ap esplike w la e mwen t ap ba li paske m nan travay, m p ap ka konn nan lè m ap lage a, m p ap ka gentan fè de travay. Men kòm m wè w nan nesesite epi jan w t ap esplike m pwoblèm ou tou, m wè w nan nesesite, m di tanke m al pran lòt moun, pito se ou menm m mete nan travay la, paske nan pase pou bay sa fò pase mizè la, bonjou misye a egrèt, a egrèt sa ki te konn ap fè pase. Bondye ap beni w wi frè m. Bondye ap beni w anpil wi frè m. Fò konfyans pa kite pa kite m soti an devan moun yo. Paske moun yo kwè mwen, mwen banm sa kè sa mwen travay la e pa yo abitye avè m anpil. Menm si se yo m ap travay, m pap ka travay men yon moun ki pa nan travay, m ap mete l la. M ta renmen pou w ba yo bon sèvis. E ou ba yo bon sèvis nan travay la. Si w pa ka ba yo bon sèvis nan travay la, premye mwa, kòb la ap on ti jan ba. Dezyèm mwa, twazyèm mwa, y ap monte, y ap monte kòb la pou ou. Epi demen si Dye vle, ta itil tèt ou yon bagay menm jan Ti Brazis te ede w, li te fè w antre isi a. Epi konsa tou, a ede yon lòt fanmi ou tou. Bondye konnen. Ta swete w epi ba moun yo bon sèvis. M pwomèt ou sa. Pa kite m sòti wont. M pwomèt ou, ou p ap desi de mwen menm. E m pwomèt ou, moun yo pral ankò pi fyè de ou menm paske se ou menm ki ba yo mwen menm pou travay ansanm avè m. M ta renmen sa, m ta swete sa. M pwomèt ou sa. Men pa gen pwoblèm. Epi ok. Ban nou antre nou. Ah ok, la, pa gen pwoblèm. Bon mesye m nan baz sa la m pa konn youn nan mesye yo non mesye. Jan peyi sa cho la, ou kwè nèg yo t al nan manifestasyon menn? Pou nèg yo t al fè legen je yo. Mesye, m relax mwen la menn, m ta pran ti dlo ansanm avèk nèg yo. Bon menn. Oh, kolòn. Kolòn. W ap pale pou kolòn. Ah, monchè, menn, sa k pase menm? Poze, man. Ah, monchè. Oh, kot tout mesye yo, menm, la menm. Monchè, kounya la m ap panse avè w la, m ap panse avèk lòt mesye yo menm. Epi tou, ou ateri menm. Monchè, menm, m t ap vini la yon bon moman. Sa k pase menm? Oh, gon blokis anba la menm. Manifestasyon, papa. Monchè, sa m ap panse la, paske m ka pase menm. M panse nan manifestasyon m t ale, nou t al fè legen, nou al fè legen sou yo. Monchè, non, m bay sa. Sot lakay la m vin kote w la menm. Manifestasyon, tout moun nan lari mobilize bay. Se ou dekoupe m pa tann rive la. Monchè, m kontan. Di m non, kòman demwazèl la ye menm? Ou pran nouvèl li? Bon, m pa pran nouvèl li semèn sa a non. Men sa k pase menm? Pa di m non, sou mwen tout bèf, bèf ti granmoun, bèf granmoun nan. Non, e poutan bon nouvèl m pote pou ou. Ebyen, pale ansanm avè m patnè. Non, pyès mwen tonbe la ba. Paspò, paspò sòti a? Paspò tonbe la. Ebyen, m vrèman kontan sa, monchè. Bon, m gentan planifye tout bagay, men patnè a m gentan rele li achte biyè a pou mwen menm. Sa w di m la? Wi, patnè, m konn pale sou Ah, monchè, ou fè tout bagay yo san w pa di m menm? Bon, ya fòt, mwen konnen jan peyi a nèg pa mache menm. Tèt chaje. Ebyen, kisa w konte fè la? Èske w ap pran viza, w ap tann viza oubyen w ap pase pase? Bon, m di w, patnè a gentan fè tout bagay pou mwen. Tout bagay nèt? Oh, m gentan fè depo pou misye la. Depoze kòb la la. Misye nan semèn nan la, misye ka rele m pou biyè a la. Ebyen, m vrèman kontan baz, m vrèman kontan. Sof ke mobilize w menm pou wè si ou pa rive. Gras a Dye m ap rive kanmenm. Paske m kapab di se ou menm ki vrèman bon zanmi menm nan baz la, si fwa ale la. M ap vrèman chagren menm, men. Pa jou pou fini, men ou gen tout pyès ou nan men w deja menm. Bon, konnen m gen tout pyès la, se vre baz, men m pa t gen ide a menm, m pa t gen ide a menm. Si toutfwa m te gen ide a, m ta gentan fè sa. Jan peyi sa ye la baz. Bon nèg ou deyò papa. Bon, vrèman vre pito deyò, men sa bon baz. Wi, m konn, vrèman bon peyi a se peyi. Peyi a se peyi. Peyi a se peyi nou, menm si pa bon nou pa ka pati. Nou tout pa ka pati kite l, men men fò nou bay fè yon ti tan deyò. Bon, de tout fason patnè pa m, m kapab di m vrèman kontan menn paske ide m te ba ou yo, ou pa t pran kòmsi ou pa t reflechi. Ah monchè, bon ou pa te ban m move konsèy menn. De tout fason baz, mobilize w pou wè si fwa w rive lòtbò a, ou ka rive demwazèl la sa. Bondye konnen men, m ap goumen pou mwen la menm, depi m rive dèyè a la menm, menm si m poko ap pran, konnen m ka fò nan travay, men kanmenm, nan sitiyasyon m ye a, li p ap ka. Vwala patnè la. Sof ke pa fè move jan avèk avèk mesye a. Rive remèsye l, si w ka gen posiblite w remèsye l, remèsye l epi si tout fwa ou ta jere patnè a, ou ta pale ansanm avèk patnè a, patnè a ta pwofite pou lòt jou menm. Epi ou wè mennaj ou menm. Monchè, m vrèman kontan patnè pa m pase. Mwen baz, m deyò lontan la tou menn. Bon randevou a yon ti midi la patnè pa m. Ou ap kite menm. Monchè, ou konn bagay yo konsa wi. Fò fò poze menm. Fò fè kon mwen menm, se ti mennaj mwen m gen papa. Bon, mwen pa ka konsa menm, paske m te gen youn, paran depeyize. Depi lè paran depeyize la baz, tèt mwen vrèman cho, m oblije ap mache dèyè, mache dèyè. Degaje w menm pou rantre dèyè a menm. E pa gen pwoblèm non patnè pa m. Anben, n ap pale papa. Ya menn, pwoteje m, pwoteje tèt ou menm. Dakò ou menm tou patnè. Pa gen pwoblèm patnè pa m. A wi, m kontan menm. M kontan paske misye pran konsèy yo. Si tout fwa l ta rive dèyè a la, li ta retire demwazèl la sa li ap vrèman bon wi. Kèt men, poukwa m pa ta fè yon fòlòp tou menm? Bon, de tout fason m ap panse sou sa, paske pati a pa nan bay mwen nan moman la. M ap byen viv isit la la. Se, depi wè m touche la, m bay ti bwadis. M bay ti bwadis yon kado. Kounya m pa nan tenten ap fè bay tonton ankò non. Mizè l fè m pase. Men m pa pran ni mal pou mal non paske e lajan l ki mete m la. Depi m touche m achte yon telefòn konsa m a tande ti pye, m ap tande papa m chak jou. Lavi, mèsi Seyè. Ay. Ok. Bonjour madame. Oh, salut monsieur. Salut. Dakò. Ou mèt chita wi, kòman nou ka ede w? Bon, dokiman nou fè la menm. Ok, w ap sèlman bezwen pyès ou, se dokiman kòmsi kanè travay, pa vre? Wi. Dakò, w ap sèlman bezwen pyès ou epi byen rapid w ap jwenn. CPF la m pap ka fè l. Ah non, sa CPF la ou pap ka fè l. Men m panse kòmsi li yon ti jan prèske ta, men ki pa fin twò ta, paske n ap fèmen a 5 è. Si w gentan ale ou tounen vin chèche l, n ap tann ou. Bon, m prale, m pa konnen, petèt ke m rete yon bon ti distans, m pa konnen si n ap gentan fèmen. M ap tann ou. Paske isi a nou la pou nou bay bon sèvis. Ok, ret avèk Bondye. Dakò mèt. Dakò. Wè, de m vin, de m ap santi m ap vin la, m santi ke m pa t ap jwenn tonton an la, men m santi ke de m jwenn ou, e tankou e tonton an m te jwenn, paske sa vrèman enpresyone m anpil. Ban m fè yon ti chita. E, e, non, e. O, m ka chita, m ka chita. Non. Poukisa? E, ou konnen, e, Tonton m pa la, m pa vle pou l vin jwenn nou chita la. Non, non, bèl timoun, nou ka chita, nou chita ansanm, nou chita ansanm. Vin chita, vin chita, vin chita ansanm avèk mwen. E, e, non. Oy. Tonton m pa la, e, e, oy. Sa pa ti, nou pa vin pa ti pwoblèm. Ok, ok, e, Ou menm, kòm, e, e zanmi tonton m ou ye, Wi. e, m sonje l te vin ansanm avè w. Kòm li pa la, pa gen pwoblèm. Ok. Non, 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 non. Li pa la toujou, non. Non. Non, gade. Non, m ap di l ou te vini, e Ti Rene, pa vre? Wi, Ti Rene, Ti Rene. M sonje non an. Wè, si w di l Ti Rene, ou pa ka, ou pa bezwen ouvè pòt la, ou mèt kite pòt la fèmen, wi. E, kòmsi. Ou mèt kite l fèmen, li p ap di anyen. M pral okipe nan ki. Si w ap ouvè pòt la, ban m soti lè l vin la, m ap dekwa moun la, w ap fè malonèt la, ap gen pwoblèm avè w, wi. Wi. Seyè, poukisa m wè a sa? Oh Jezi. Kote mesye a ta di ti bwa di sa? Li sanble yon moun m rekonèt. Kòm tout moun ka sanble men m twouve vizaj li biza lè l wè m nan tou. Bon, Bondye konnen. Te m ranpli dosye m tande pou m ale. M fin fè rapò. Kilè li la? Ok. Ti dam sa son non moun te wè yon kote. Kwè se pa ti dam sa Ti Bradis te fèm fè rekonesans ansanm avèk lakay li a. Fòm mande pè a wi, fòm mande pè Ti Bradis. Paske m raple m te wè ti dam sa yon kote. Kite m ale. Map mande Ti Bradis. Bonswa. Oh, mesye Jean Gary. Kòman w ye la, w byen? Mwen anfòm wi. Ou pa chita? Se konnen, m ap chita wi, men fò nou fè ti bagay avan. Aprè sa, kòman w ye menm? Nou anfòm wi ak Jezi konnen. N ap debat. Se sa w konnen depi avan yè pou m te pase la, tout semèn pase pou m te pase. Pou m konn kòman w ye nan travay la. M pa gen tan pase, vin pa gen tan, e pa lage m lage w non. Ak Jezi, m trè byen gras a Dye. M kapab di m fè tout semèn nan m ap travay trè byen. Men se jodi an la, si m ta di w ki sezisman m sot fè. E sa k pase menm? Sezisman grav. Yon moun mwen sot wè k vin antre nan biwo a, piske w konnen se biwo resevwa tout moun. Wi, biwo a e pou tout moun ye, tout moun ki bezwen ka vin la. Vwala. Si m ta di w kiyès ki sot fè fas kare ansanm avè m la, w ap sezi wi. Ti Rene. Ti Rene? Zanmi Ti Bwadis. Kèt mesye. E jan m wè l la, mesye a tèlman etone, menm sa l vin fè a l pa ret fè l. Li di m l bliye CPF li. Depi w wè sa li panse yon bagay, m pa ta vle pou w al fè pè Ti Bwadis konn de sa non. Pou di l ta tripotay. Se misye yon bouch long li ye wi. Nèg ki pale avèk bouch li. Se sa m ap panse talè. M pa konn si te manje chou li manje aprè li pale konsa m pa konnen. Pou di m ta fin jwenn ti travay la mezanmi pou m ta pèdi. Se, men sa w konnen. Menm chita m pa prete chita non. M a gentan pale yon lòt lè ban m rapousib li. Ki rad k anwo l menm? Li avèk yon mayo blan konsa m kwè, epi yon kepi blan si m pa twonpe m. Men ok, ban m Men li fenk ale wi. Ban m rapousib li pi pa di si pral di sa. Paske yon nèg ki pale ka fè w pèdi travay la paske m pa ta vle. Nan eta w, nan fason w te ye la m pa vle pou Ti Bradis fè w pèdi travay la pou mesye a di Ti Bradis sa. E m santi l gentan wè se mwen paske m wè li yon jan etone. Non sa li ka swa li ka sanble di swa li te wè w yon kote oubyen k ap panse sa tou li etone. Sa k fè l etone a? Ban m rapousib li. Ebyen ok, m pa konte non. M pral fin ranpli kèk. Kontinye fè travay ou, kontinye travay epi n ap gentan pale. Dakò? M poko fin di w mèsi non. Non, pa gen pwoblèm. Bondye ap beni w. Yeah. Dakò. O Jezi, te m fèmen pou m ale. Seyè, fè m jwenn li non Jezi. Antouka Claudia, animal nan malin nan mal nèt. Ou jwenn travay la ou p ap pèdi pou ti bwadis non. Li mèt fache. Mèsi Jezi. Tout bagay fini. Ok. Ti rete, ti rete, ti rete. Oh, dat m ap rele w la menn, sa gen la? M pa tande non. Ou poze kòman sa ye? Ah, tout bagay trè byen ak Jezi. Tout talè m dèyè w la m ap rele w menn, sa k pase? Kilè w soud menn? M pa soud non men non sezisman m sot fè la patnè. Tèlman renmen fè tripotay, yo fè w soud? Ou konn kiyès avèk kiyès m sot rankontre la patnè m? Enben, di m m poko konnen avèk kiyès ou te rankontre. Ti nyès ti bwadis la. Li menm sot rankontre nan yon biwo la, yon gwo biwo menn. Se vre wi. Wi. Men ou menm, sa w ye fè la? Ah men, yon kadè travay m t ap fè anlè a patnè. Men m konnen w gen kadè travay deja. Monchè kadè travay la, dat m, 5 an m gen Brezil la menn. 5 an, 6 an m pral gen Brezil la, kadè travay m respire wi papa. Monchè, sèlman. Se yon lòt kadè m ap fè menn. Kounya la lè m rive baz, m tèlman sezi konn sa m di ti dam nan? M di m vire se byen antre lakay la, m pap ka fè kadè travay la m soti. A vle di w kouri soti pou w fè djòlè. Fò w fè atansyon menn. Poukisa m ap fè atansyon? Ou pa met ti dam lan nan pwoblèm avèk ti bwadis menn. Kisa m pral di, m pral di ti bwadis? Ou gentan konnen m pral di ti bwadis sa? Enben m konnen se pa radòl ou ye, se yon fèzè Non, ti bwadis se zanmi m li ye. Men m pa ka al di l sa, m konn ti dam nan t ap pase mizè kay pè a monchè, m pa pral di l sa monchè. M pap janm fè yon bagay konsa monchè. Ou si w pap di sa? M pap di sa. M pa kwè nan ou non paske m konnen se yon paladòl ou ye, se yon lalo chodyè. Kòman ou konnen m konn lave chodyè? Bouch mwen long, ou konnen m konn lave chodyè a bouch mwen? Bouch ou long menm. Monchè. Sa misye ap di la mesye? Men ti Rene, m pa kwè w chanje non. M pa kwè w chanje non. Se bagay sa yo monchè, kounya moun legliz yo monchè. Enben si w chanje, Ayiti ap chanje w tou. Ah, Ayiti te sipoze chanje deja pase m chanje. Ou menm ti Rene pou jan m konnen, bouch ou long menm. M kite bagay sa monchè, bon moun legliz m ye kounya, moun legliz m ye monchè, m kite bagay sa monchè, m pa fè kont sou moun ankò monchè. Monchè yo, sa w konnen k pase monchè. Se mwen menm yo t ap mete nan travay la men, an kot m ap travay, kounya m vin pa oblije pran travay la, m di m gon moun ki pa nan travay, m jis pran dam lan m mete nan travay la paske m konnen ti Bradis ap fè l pase mizè, li nan nesesite menm. Men m jis pran mete nan travay la san ti Bradis pa konnen. Men m ta swete w pa di ti Bradis sa menm. Sa ti dam lan nan nesesite anpil, li gen ti frè, li gen paran Ayiti ki ka ede yo menm. Ya man. Fò fèt atansyon pou pa di sa. Monchè, m pa janm di bagay konsa monchè. Paske ti dam lan nan nesesite anpil baz. Ah monchè, m te gen ti sè tou monchè, ti sè m te ka nan nivo sa tou monchè, m pa janm di Ou si w pap di sa? Non monchè, bon m di w m pap di sa monchè, bon m di w moun legliz, bon m wap pale, bon m wap pale wap sou. Ah bouch kòman sa? Pa konn kite bouch long. Kite bagay sa monchè, moun legliz m ye monchè, m konvèti. Sèlman antouka ok.